Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 16 jen 2019. Lekti nou se nan Jan chapitre 12, vèsè 9 a 11. Yon gwo foul moun vin konnen Jezi te Betani, yo ale Betani. Pa sèlman poutèt Jezi, men tou pou wè Laza Jezi te fè leve soti vivan nan lanmò. Lè sa a, chèf prèt yo pran desizyon pou touye Laza tou, paske poutèt li anpil Jwif t ap vire do ba yo, yo t ap kwè nan Jezi pito. Tit meditasyon an, Asèpte sa ki evidan menm ke sa fè mal. Lidè jwif yo te vin ap met bagay yo enposib, men se te prensipalman nan ka Sadiseyen yo, kote ke yo te fè pati yon gwo gwoup prèt, pa vre? Donk, yo te gen anpil pouvwa nan men yo, yo te genyen anpil richès. Premyeman, yo te menase nan pwennvi politik. Yo te gen nan men yo anpil richès aristokrasi e yo te travay ann etwat kolaborasyon avèk gouvènman women an. Sa k te enterese yo se kontinye pwofite richès yo ak pozisyon konfò ke yo te genyen nan pouvwa a. Chak fwa yo te otorize yo konsève pòs yo nan direktiv gouvènman an, ebyen yo te toujou disponib, yo te toujou dispoze a kolabore. Donk, Sadiseyen yo vin wè nan Jezi yon dirijan potansyèl, men avèk yon rebelyon. Pouvwa li a t ap ogmante chak jou avèk pèp la. Akoz de sa, lanviwònman an te sichaje. Sadiseyen yo detèmine finalman pou yo kapab debarase yo de Jezi, poutèt pou pa genyen yon soulèvman siseptib de mettre an danje kominote yo a ak alèz yo te genyen nan pouvwa a. Dezyèmman, yo te konsidere leve Laza soti vivan nan lanmò a, se te yon ka tewolojikman entolerab. Poukisa? Ebyen, kontrèman avèk Farizyen yo, Sadiseyen yo pa t kwè nan rezireksyon mò yo. E koulye a yo vin wè yon ka de Laza ki resisite. Menm ke yo ta fè keseswa, fondman pouvwa yo a ak enfliyans ansèyman yo te konn ap bay yo vin pa gen valè ankò. Paske nan yon pati, Pouvwa yo a menase paske pèp lan li menm ap bay Jezi pouvwa chak jou pi plis. Nan yon lòt pati, Jezi fè Laza resisite ki kontredi oubyen ki kontrèman avèk ansèyman yo te konn ap bay kote ke yo di moun mouri pa leve. Se poutèt sa wi, yo te deside finalman pou touye Laza e menm kont touye Jezi, tou sa. Donk, kesyon m ap poze, konbyen Sadiseyen ki genyen ann Ayiti jounen jodi an? Konbyen Sadiseyen ki genyen jodi an anndan legliz e nan bwat Leta a? Lè nou wè travay nou pafwa menase, olye nou asèpte verite a, nou pito ap fè konplo pou detwi sa ki gen rezon an. Pou nou kapab rete nan koripsyon, pou nou kapab rete nan alèz nou yo. Charles Darwin di nan yon fraz, Lè yon moun vle pwoteje pozisyon l pandan ke l ap detwi sa ki evidan, ki ap menase l, sa vle di li ap itilize de metòd malonèt pou kapab soutni yon manti. Donk, se sa k pase la wi, avèk anpil nan nou jounen jodi an. Petèt nan politik, petèt nan travay kote nou ye, e menm anndan legliz. Tankou Sadiseyen yo, yo te prè pou te kapab siprime verite a, pou kapab defann enterè mesken yo, pou kapab defann richès yo, pou kapab defann yon pozisyon ke yo te genyen nan pouvwa a. Pou anpil moun, enterè mesken yo se motivasyon la pli pwisant de lavi. Moun ki pè verite a, ki plase prestij li ak avantaj li an premye nan vi li, m p ap ba w manti, san dout, l ap fini pa rankontre li nan yon eta ki trè malerez. L ap vin regrèt to ou ta. Ke Bondye beni nou.